E jan m di l nan mesaj la, m pral pataje avèk ou yon teknik, ok, yon teknik, yon teknik pou pa janm fatige nan sa w ap fè. Si w fèk branche, m envite w pataje live sa avèk lòt moun. Nou pral fè yon egzèsis trè senp. Si w tande m 5 sou 5, m ap envite w klike sou bouton ki agoch, non, adwat telefòn ou oubyen ekipman w ap gade videyo sa. Mwen live, mwen Okap. E w ap klike sou bouton an, ok, bouton like la, sa fè m konnen ke w tande m 5 sou 5. E si w fèk branche tou, fè m konnen kote w branche. M p ap salye w si w pa di m kote w branche. Jis fè m konnen kote w branche, fè m konnen ke w la, fè m konnen ke w tande m 5 sou 5. Si w gen moun ke w konnen, m envite w pataje live sa avèk yo. E m si ke w plen moun ke w konnen. Donk, m pral pataje avèk ou yon teknik pou w pa janm fatige nan sa w ap fè. Ok? Donk, nou wè gen plizyè moun k ap branche. M envite nou pataje live la avèk lòt moun. M p ap la pou anpil tan avèk nou. Donk, pou tan m ap avèk nou an, kòm dabitid, se ap avèk yon plezi pou mwen konnen ke nou branche, konnen ke nou konekte e nou ap aprann ansanm. Ok? Ann antre, ann antre dirèkteman nan sijè a. Kesyon ke m gen pou nou anvan m pataje teknik la, se Kisa w ap fè? Ok? Kisa w ap fè? Tande wi, premye kesyon an se kisa w ap fè? Sa di bagay sa a pou w pa janm fatige ladan l, fò w konnen kisa l ye. Petèt li ka travay ou, petèt li ka biznis ou, petèt li ka yon aktivite ke ou renmen fè, petèt li ka se yon aktivite ou rayi fè, petèt li ka se yon aktivite ou di tèt ou, ok, m ap fè l pandan dezan, twazan, apre sa m ap kite l, oubyen m ap fè l pandan dizan epi apre sa m ap kite l. Petèt se yon aktivite ou jis wè w ladan l, ou jis wè w ap fè l, ou pa menm konn poukisa w ap fè l. Donk, petèt, tande, gen de ekstrèm. Petèt se yon bagay ou renmen, petèt se yon bagay ou rayi. Mentnan, Kesyon, dezyèm kesyon pou poze tèt ou, anvan w jwenn teknik lan oubyen anvan m pataje teknik sa avè w, se bagay sa, si w pa fatige lè w ap fè l, tande wi, si w pa fatige lè w ap fè l, ki enpak l ap genyen sou rezilta ke w ap, ke w vle genyen, ok, ki enpak ke l ap genyen sou rezilta ke w vle genyen. Èske si w fatige l ap fè ou pa jwenn bon rezilta? So ou pap fè l byen. Ok, se yon seri de, se yon seri de kesyon ke w dwe reponn tèt ou anvan. E teknik sa ke m ap pataje avèk ou an, si w pa reponn kesyon sa yo, menm si m pataje youn oubyen 1 milyon avèk ou, menm si w vle aplike l, men si w pa reponn kesyon sa, ou pap ka aplike l byen. Ok? Donk, si w fatige, Ki enpak l ap gen sou rezilta bagay sa a? Si w pa fatige, ki enpak l ap gen? Ban m yon egzanp senp. Ou fatige nan travay ou, ou pa bay bon pèfòmans, fen mwa, y ap blame w, fen mwa, gon moun nan travay ou an k ap rele w. Donk, sa vle di ou fatige, oubyen li ka pa, li pa nesesèman travay ou, li ka biznis ou, li ka yon aktivite ke w ap fè aprè travay ou, li ka se yon aktivite, yon dezyèm aktivite ke w ap fè. Donk, si w fatige lè w ap fè aktivite sa, si enpak lan pa rapò a fatig ou, ok, si enpak lan pa rapò a fatig ou, li ap deranje w, donk fò w konnen, fò w konnen fatig ou, ki enpak ke l ap genyen sou rezilta bagay sa ke w ap fè a. Donk sa e dezyèm kesyon. Mentnan, teknik sa m ap pataje avèk ou an se kisa? Lè w fin konnen de ekstrèm ke w genyen pa rapò a bagay sa ke w ap fè a, èske se yon bagay ou renmen oubyen èske se yon bagay ou rayi? Ann mete se yon bagay ou renmen oubyen se yon bagay ou rayi. Lè w fin konnen enpak ke fatig ou, si w fatige oubyen si w pa fatige l ap genyen sou bagay sa, teknik lan se kisa? Ke w renmen bagay sa, ke w rayi bagay sa, oubyen ke w oblije fè bagay sa, pa bliye, pou w pa fatige, tande wi, pou w pa fatige nan nenpòt bagay ke w ap fè. Teknik lan se fò w dekouvri obsesyon ki nan ou, ok, lè w ap fè bagay sa. Donk se teknik lan sa. Fò w dekouvri obsesyon ki nan ou lè w ap fè bagay sa. Petèt se yon bagay ke w renmen fè, petèt se yon bagay ke w rayi fè. Jeneralman anpil nan nou, lefè ke nou renmen fè yon bagay, n ap plis dekouvri obsesyon ki nan nou lè nou renmen fè bagay la. Petèt anpil nan nou, lefè ke n rayi fè bagay lan, nou ka pa chèche dekouvri obsesyon ke nou gen nan nou lè n ap fè bagay sa. Ban m ban nou yon egzanp senp. Ann di pa egzanp, ou se yon moun ki nan biznis. Ou oblije rele kliyan. Ou rayi fè sa. Ok? Donk, w ap wè ou gon reflèks pou pa dekouvri obsesyon ki nan ou pou fè lajan. Tande wi! Si w rele kliyan an, si w dekouvri obsesyon ki nan ou pou rele kliyan an, rezilta ke sa ap ba ou, e si lè w ap rele kliyan an, ou pa fatige, ou pa dekouraje, ok, paske otomatikman ou fatige, ou pral dekouraje. Alò la m ap pale de fatig, on tip de fatig ke w ka genyen lakay ou ki ka deranje aktivite ke w ap fè an. Pa jis yon fatig dòmi nan je w epi w fatige pou w kite sa, non. M ap pale de yon fatig, chak tan w pral fè bagay lan, lespri w di w non, lespri w ba w yon ekskiz, epi alafen ou gade bagay lan, bagay lan gade w, ou gade bagay lan, bagay lan gade w, apre sa alafen ou pa fè l. Ok, m ap pale w de tip de fatig sa. M p ap jis pale w de yon fatig epi dòmi nan je w epi ou dòmi, apre sa kò an bezwen repoze, epi ou repoze, ou kouche. Non, m ap pale w de fatig ou ka genyen ki ka gen enpak negatif sou rezilta aktivite sa ke w ap fè an te dwe ba ou. Ok? Donk, teknik lan se ou dekouvri, ou aprann dekouvri obsesyon, si se yon bagay ou renmen, sitou, si se yon bagay ou renmen fè, e petèt si se yon bagay ou rayi fè tou. E petèt, si w rayi fè l, si se pa yon bagay ki kont lalwa ou kont lamoral, si w rayi fè bagay sa, men ou konnen si w fè l, w ap gen yon rezilta, ou konnen si w fè l, l ap mennen w yon kote. Donk, ke w renmen l, ke w rayi l, li enpòtan pou dekouvri obsesyon sa ki nan ou. E toutotan w pa dekouvri l, kisa k ap rive? Kò w ap ba w yon seri de reflèks, e reflèks ou se l ap mennen vè lafatig, l ap mennen vè dekourajman, e w ap toujou gen menm rezilta ki se de rezilta mwayen, de rezilta medyòk, e ou mèt kwè m, sa p ap enteresan. Ok? Donk, yon teknik trè senp, aprann dekouvri obsesyon ki lakay ou, paske ou wè lespri w, lespri w gen yon seri de bagay ke li genyen ladan l, yon seri de enfòmasyon, depi lè w te piti, ke w jwenn, lè w t ap leve, jan w te grandi, sa yo te di w, epi ki fè ke lè w ap fè yon aktivite kounye a, ban m yon egzanp senp, yon moun ki nan travay, epi l gen yon bann bagay pou l fè, epi lespri l ap di l, a, ou gen twòp bagay pou fè, epi moun sa ap plenyen, moun sa toujou fatige, oubyen moun sa li fè travay li wi, men lè w wè l ap kite travay lan, l ap kite travay lan avèk yon sansasyon de delivrans, ok, chak lè l ap kite l nan aprèmidi, yon sansasyon de delivrans, epi chak lè l ap tounen ladan l, l ap tounen ladan l avèk yon sansasyon de kote li pa li santi l si l te ka pa vin la l pa t ap vini. Tandiske li konnen l oblije vini, li konnen si l gen bil li pou l peye, l oblije vini, l oblije travay, men chak tan l ap vin nan travay lan se avèk yon move sansasyon e lè l ap kite travay la, sa avèk yon sansasyon de fatig. Donk, aprann dekouvri obsesyon, e se yon bèl bagay. Lè w rive dekouvri obsesyon, w ap wè sa yo rele fatig lan, ou p ap genyen l, pa bliye, m p ap pale de jis yon fatig fizik, men m ap pale de yon fatig ke w genyen ki ka transfòme an yon dekourajman kote lespri w ap di w ou pa sou sa, oubyen ou anvi kite bagay sa, oubyen ou wè w ap plenyen, ou konprann, tout sa yo se siy fatig ou ka genyen nan lespri w. M pa konn si sa poko, si sa poko janm rive nou, pou n tèlman ap fè yon bagay avèk pasyon, tèlman nou renmen sa n ap fè an, tèlman nou eksite, epi nan jounen an nou te gen pou n al manje epi n bliye al manje, ok, tèlman n eksite, epi nou fè tout nwit lan nan bagay lan, epi n pasyone, epi nou renmen sa n ap fè an, oubyen nou aprann renmen sa n ap fè an. Pa bliye nan lavi dèfwa, ou konn pa renmen fè yon bagay epi ou vin aprann renmen fè l, paske ou konnen ou oblije fè l, e s on pasaj oblije, ou oblije fè l, epi avèk le tan ou oblije fè l, epi ou vin renmen fè l, ok. Donk, m te kontan live avèk ou, e si w gen kesyon, kòmantè, sijesyon, pa ezite tape yo anba, ok, mete yo anba, fè m konnen ke w te konekte. E la pwochèn fwa m ba w randevou pou yon lòt live. Pa bliye jan m toujou di l nan tout live yo, mesaj ou tande an, petèt ke l pou ou, e sitou si l ta pou ou, pa bliye pa kenbe l pou kont ou, pataje l avèk yon lòt moun e envite lòt moun sa pataje l avèk yon lòt moun tou. Ok, e pa bliye, plis w ap pataje, plis w ap konnen, e plis ou konnen, e plis w ap konekte w avèk lòt moun. E jan m toujou di l tou, menm si ou wè ou ta pèdi tout sa w genyen, tout moun ou konnen ta abandone w, si w toujou gen lavi, ou toujou gen rèv ou, e si w toujou gen rèv ou yo, li pa janm twò ta pou rekòmanse a zewo. M ban nou randevou pou yon lòt live, a la pwochèn, babay.